rele m di w konsa aprè de jodi a e papa pou rele m. M wè w gon soumoun w ap pwonmennen nan katye a. Kòman m rele w papa? Ou pa konnen an wè, e mwen k okipe manman w. Kòman ou k okipe la? Bon la mwen m la de l pa vaye m pa beke, ou menm menm ou pa beke. Tata w fout m pa fout ou kalòt, djòl w fout long fò tande djòl tabak. Di djòl an non. Yo pa konn al peye manje tout nan tou boule lakay la. Dema manje mwen peche manje. Ta timoun, ta nou fout soumoun. Ta fout soumoun. Manman, manman li menm ou pa wè, ou pa wè anba, nan te pa, pa sa non. Ou gade, se paske lè pot mò ke pa fout toufe w. Si yo ta fout, si yo ta fout toufe w. Ok, ok, ok. Sa vle di, sonje, lè pou yo priye, lè pou yo ap danse malkadi, se mwen w rele. E pou al manje lakay la konsa. Ok. Lè manman ban m de kiyè manje. Lè li ban m de kiyè, li konn poukisa li ban mwen wi. Li konn poukisa li ban mwen. Se valè sèvis, se valè sèvis wi m ba li. Valè sèvis wi. Epi gade, apre, epi, olye de papa, olye de papa, ou pa sispèk pafwa moun rele m papi. Mwen rele w papi a, li konnen. Li konnen l rele w papi. Tankou ke. Anmwe! Anmwe lasosyete mezi anmwe! Mezi! Kote w la? Zen m pa konnen m pral gade mezi anmwe! Mezi! Mezi! Gade pou wè se 3 minit m ba w pou soti fòk soti kite kay la ban mwen. Pa gen derespektan sa, e pa w pran m pou egare Sheila. Mande manman w non, mande manman w lè m t ap koze avè l ladous sa k te pase. Se la yè wi, se la yè e Filibè di m li pa wè w avè Christoo anba raje a. Se la yè wi, yo koken yo mètdam. Ebyen papa swa gen yon M fenk di w kite kay la ban mwen wi. Sheila p ap antre nan fanmi, nan fanmi e, e, fanmi e, dezalòd sa. Jan l pase l pase ok. Apa w pi a papa m sa. Men m pa wè kisa m ka fè. E madanm, madanm, ou nan sitire Sheila twòp anndan wi. Apa w pale w twòp. Talè w ap wè, talè m ap fout kiya nan sèl tèt ou, m fout kase tèt ou. Soti ban mwen, fwenk soti ban mwen. Soti, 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 m pa nan derespektan a timoun mwen menm. M pa bezwen konnen lè w konn al anba raje avèk Christo, m pa konn konnen, m pa konn fenk konnen. Madanm, e, m di l soti, ou wè l pa vle. E, madanm, pran valiz yo, pran valiz yo, soti, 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 m p ap sitire w anndan kay la. M p ap fenk sitire w. Mwen m pa mande m kont, pa fenk mande m kont. Soti! M pa nan derespektan a timoun mwen menm. M pa bezwen konnen lè w konn al anba raje avèk Christo, m pa konn konnen. Ou pa bezwen di m ankò. Tande, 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 tande. Pase mete l deyò menm. Tande, tande. Lè, e mesye, tande, mesye. Se pa sa wi. Lè se granmoun ye, bon jan pou ye. Bon jan pou ye. Kite l, kite l. Se sa. Yo pale m twòp pou li. Menm madanm nan la, li prèske fou. Tout anba. Se ou la ou voye dlo pou mwen. Ale. Fò manzè ale. Kanpe w manman, kanpe w. Kanpe w, kanpe w. W ap prese, w ap prese konsa. Sa w, kote w prale? Kounye a la papa, manman w mete w deyò, papa w mete w deyò. Nan lari a ou pi mal ke vye chen mouri. Sa w pase? Ou ka al lakay la wi. Ann ale.